Gouvènman Repiblik Dominikèn nan li ale devan Lawoni pou mande pou ONI pote yon sekou avèk peyi Dayiti. Pou sa ki ap pase nan peyi Dayiti, jan ke Ayiti ap fonksyone, enstabilite politik, sosyal, ensekirite a li reflete sou Repiblik Dominikèn. Mwen pral esplike w nan yon ti moman. Bonjou, bonswa tout moun. Kèlkeswa kote ke ou ye nan kat kwen peyi a, kat kwen mond lan, nou salye ou trè fò nan lè sa. E nou pap sispann di mèsi ansanm avèk chak grenn abòne nou yo, chak grenn zanmi, chak moun ki toujou la, kèlkeswa peyi ke ou ye a, ou toujou la pou sipòte chanèl sa, chanèl pa w la, Vwa Ayisyen, Vwa Ayisyen nan Sendomeng, ou toujou la pou ede li avanse. E kontni ke nou mete yo, yo toujou enterese w. E nou di w mèsi ou menm ki deja abòne ansanm avèk chanèl la, ou menm ki deja kite yon kòmantè e ou menm ki deja kite yon like. A chak fwa ke ou fè sa, nou santi nou kontan. Se nan kè nou pou ta ye. Ou di YouTube ke videyo ke nou poste a, ou renmen l, li atire w. Ebyen, n ap di ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa neglije fè sa. Abòne ansanm avèk chanèl la kounye a, ou p ap regrèt. Mwen garanti w sa. Si w pa konn kòman pou w abòne, gade anba a, w ap wè kote k make subscribe. Ou ankò s'abonner. Ou ankò suscribirte. W ap peze sou li. W ap fin abòne, w ap peze ti klòch notifikasyon an. E w ap pran tout notifikasyon yo. Ebyen, jan ke nou te di w la, Repiblik Dominikèn, gouvènman Repiblik Dominikèn, yo oblije ale devan Lawoni pou al mande Lawoni èd pou Ayiti, pou al mande Lawoni pou l pote Ayiti sekou. Paske dènye tan sa yo, Ayiti ap pase yon move moman avèk kriz ekonomik, kriz bandi k ap simen latwoublay sou tout peyi a. Moun ap mouri, prèske moun pa an sekirite nan Repiblik Dayiti. Okenn moun pa ka fonksyone nan fason pou yo ta fonksyone. Ou kapab lakay ou, ou pa alèz. Ebyen pou m byen di w ke ou kapab di ke yon bagay yon bagay ap pase nan peyi w, li pa enterese okenn moun, ebyen mwen vin di w sa, li reflete Repiblik Dominikèn. Pa bliye nou pataje fwontyè. Pa bliye a chak fwa ke yon Ayisyen parèy mwen, yon bandi parèy, yon bandi k ap viv, yon grenn Ayisyen, yon bandi ki touye yon Ayisyen parèy mwen, sa fè nou mal anpil. E lè yo fin fè krim sa yo, lajistis lage dèyè yo. Èske w te konnen ke se Repiblik Dominikèn yo vin kache? Yo vin kache pou leta pa pran yo. E lòske yo rive Repiblik Dominikèn, yo vin fè menm travay la. Yo vin rann moun pa ka mache nan zòn kote yo ye a lannwit. Yo vin ap komèt de kriz menm jan. Ebyen, ou menm k ap tande mesaj sa, n ap mande ou pataje l ansanm avèk chak grenn zanmi w, fanmi w. Pou yo kapab konnen enfòmasyon sa yo. Repiblik Dominikèn ale mande Lawoni sipò. Li di ke li lè li lè li tan pou Ayiti pou sispann ansanm avèk gè sa yo, pou yonn ap goumen antre yo. Ebyen rezon ki fè Repiblik Dominikèn al mande, sa koz Repiblik Dominikèn pa ka fonksyone trè byen nan konsènan fwontyè yo. Bandi koz peyi Dayiti ansanm avèk Repiblik Dominikèn pa ka fonksyone byen nan kesyon fwontyè yo. Ou menm, ou konnen tout sa ki ap pase. Ou kapab fè anpil nouvèl. Ou konnen tout sa ki ap pase nan fwontyè yo. N ap envite w, ou menm ki abitye fè nouvèl, kontinye fè nouvèl. Kontinye fè nouvèl. Ok? Pou kapab jwenn tout sa ki ap pase nan Repiblik Dayiti avan menm ke ou sòti ou sipoze priye Bondye paske se sèl Bondye ki kontwòl lavi nou chak Ayisyen nan sitiyasyon sa ke Ayiti li rive jodi a nan sitiyasyon sa ke Ayisyen parèy mwen yo nou ye jodi a. Se pa nou menm ki ta vle l. Nou toujou ap poze tèt nou kesyon, èske pa gen yon gouvènman an plas? Èske pa gen Leta nan peyi nou? Men poukisa se nou menm ki toujou ap soufri? Poukisa se nou menm ki toujou ap leve goumen kontre youn lòt? Rezon an kisa li ye? Se lòske pral gen eleksyon, lòske gen eleksyon, Moun ki poze kandida yo, yo toujou bay anpil moun zam. Enben se sa ki vin koz ke bandi pran tout peyi a. Ale nan blòk sa, bay zam pou al veye, pou al fè kanpay. Ebyen, men rezilta a. Olye pou dirijan nou yo, yo mete edikasyon, Olye pou dirijan nou yo, yo mete re, yo mete lopital, pou yo mete lekòl, yo oblije, yo oblije se sa, se zam ke yo mete nan men pitit tè a. M ap envite ou. Pataje ti video sa. Pataje ti video sa. Pa kenbe l pou kont ou. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, n ap envite w ankò. Abòne ansanm avèk chanèl la. Kite yon like pou nou. Tout sa ke ou ta renmen konnen de sa ki ap pase Ayiti e Repiblik Dominikèn, nou la pou nou enfòme w. Pa bliye, nou tout se Ayisyen. E n ap fè w konnen nou p ap janm sispann ba w ti konsèy sa. Tout bagay gen pou pase. Lajan, syèl la ak tè a, tout gen pou pase. Men pa bliye, nanm ou ki kote ke w ap mennen l. Ou menm ki poko aksepte Jezi, remèt Jezi lavi w pou kafe w pa koule ak ma nan dènye jou sa. Ke Bondye beni w. A la pwochèn pou yon lòt videyo.